Si depi maten m sot travay mennaj mwen pa rele mwen. Gade tenten, gade kote l ye la. Mwen eseye rele l mwen bay. M ap resi nan kont avè l. Ah, ok. Alo? Alo, cheri mwen. Mwen trè byen, wi. Alo, talè m ap rele m pa reponn, kote w la? Ah, m te yon ti jan okipe. Ah, ok, boo, ban m di w non, m sot travay ou pa rele m cheri, m pa byen, vin wè m non, tanpri. Oh, depi w vle m ap vini, m pa gen pwoblèm pou sa non. Silteplè, vini kounya kounya. Kounya pou vini wi. Ok, kounya. Ebyen ok, dakò, m ap tann ou kounya, ok? Dakò, mèsi. Dakò, m ap tann ou. Mèsi. Hey, bonjou demwazèl. Ou pa konn sa m ap di, pa konn. Bonjou ankò. Bonjou, jenn gason. Kijan w ye, anfòm? Mwen trè byen. Sa fè plizyè fwa m wè w ap pase nan zòn nan. M felisite w, ou bèl timoun anpil. Pou sa w rele m la? Wi, alò. Mwen vrèman prese. Non, ban m di w. Ann pale, men n ka pale cheri, poukisa? Sa gen pou di m mesye? Èske w ka di m kijan w rele epi nimewo telefòn ou m ta envite w? Sou kisa w kanpe la? Kòman sa? Ou pa janm konn ap mande m nimewo telefòn. Men cheri, e wè m wè w, fò m gen nimewo w pou m ka pale, pou w ka konnen m, pou m ka konnen w. Non, men m pa anvi. Poukisa? Talè, ban m nimewo telefòn ou. Ekout, mennaj mwen jere. Men cheri, men mennaj ou pa depan de vi. Men ekout, n ap fon, m ap fonde yon fwaye. Ou vle kòmsi pou m brize l poutèt yon zanmi? Men se yon mennaj, e renmen w renmen avè l pa gen afè de fonde fwaye. Ebyen pou w fòme yon fwaye, fòk ou mennaj avan, ou konprann? Men, pa gen anyen k di se a moun sa w ap marye. Epi m wè w a pye, m ta anvi retire w a pye, m ta anvi fè anpil bagay pou ou. Oh, vrèman? Se sa w panse? Wi, bon. Epi w a pye menm? Non, bon, se yon ti flannen m ap fè la a, epi m kite machin mwen, bon. M byen kontan m vin tonbe sou w la. Non, vrèman. Paske si m te sou machin, m gen dwa pa t jwenn. E vre. Kounya kòm ou poko ka di anyen serye la, ban m pase. Non, avan w ap ban m nimewo telefòn ou avan. Ok, men ekout, ou te gentan di m prese deja, m vrèman prese. Ban m pase silvouplè. Silvouplè, èske w ka ban m nimewo w? M pa gen telefòn sou mwen la non. Ebyen, w ap ban m nimewo w, m ap ba w, w ap ban m pa w la, epi m ap rele w. Men pa gen pwoblèm, nimewo m. Men di m non. 41. 41. 99. 99. 24. A bèl menm jan avè w. Mèsi anpil. De rien. Bon, si machin mwen te la, m ta nan wout mwen malerezman. Okenn pwoblèm. Pale. Ok, m ap rele w. E, ban m di w yon bagay. Gen yon bar, restoran, yo rele Bellevue. Si m envite w ladan l pou n fè yon ti pale, èske w ap vini? Pou kilè? Talè, m t ap santi m fyè. Menm jodi a? Wi, ou sa w te panse? Bon, lajan tou la, cheri. Kòb vèt ki la, e pa ayisyen non. Sa m ap swiv la tou wi. Pa gen pwoblèm. Kote l ye, m pa konnen. E, bon. Li nan zòn Fleuriot, m konnen ou konn Fleuriot. Pa gen pwoblèm, depi w vle m. Yo, ok cheri. Bye bye. Ok, n a pale? Yeah. Ok, bye. Wi, se kiyès silvouplè? Wi. Ah, kiyès ki sa? Ah, non. Hey, baby! Oh my God! Kijan w ye? Mwen trè byen, ou menm? Anfòm. Mèt antre? Antre non. Ok. M pa byen avè w non. Nya, vin non cheri. Chita. Mèt chita la osi? Nya, mèt chita la. Ok. Kijan w ye menm? M poze. Anfòm? Ebens. Ebens? Ki Ebens sa? M pa konprann. Pale m de li. Sa l t ap di w konsa? Ok, li jis ap mande m zanmi. L ap mande w zanmi. Ou pa di l ou gen mennaj deja? Ah, m tou esplike l sa, m di w jalou anpil. Pou l zanmi m, fòk li zanmi avè m. Fòk li zanmi avè w. Men ki stil de zanmi sa? Wi. Kite m esplike w pi byen, ok? Ok. Mwen jis rankontre avè l nan lari an, l ap esplike m jan m wè an, sanble gen lajan. Bagay serye? Serye. Oh! Enben talè, ou panse m t ap janm aksepte zanmi l? Ou di konsa, tann, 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 ou di fò l zanmi m tou? Wi. Ou pa gentan chèche yon mwayen pou l envite w sòti? Sa w ap di la, l envite m sòti deja. Bay se, oh cheri, e sa fè, e sa fè m renmen bèl timoun sa a menn. Waw, m gentan konnen depi m ansanm avè w m achte toujou jwenn kòb menn. So, sa k pase, nou prale? Pa gen pwoblèm. Rele kounya non. Men avan sa, fòk m fè yon ti apèl. Rele, rele cheri, rele cheri, ban m telefòn nan. M gen telefòn bebe, ou ka fè sa. M pa ka gaspiye kat mwen. M pa ka gaspiye tèt la tou. Kòman misye ye? M gentan kenbe nimewo la. Serye? Ayy, tou kenbe l nan tèt ou. Ebyen, m konn sa m ap regle. Ou konn sa w ap regle? Sa gen la, bon w ap fè pati tou. Ban m rele l. Bat pou m pa kite w pou li. Jamè w pa fè sa. Wi, ok. Voyons pou m konn sa ke l ap di. Kèk vòlè. Kèk vòlè. Alo, bonsoir. Wi, bonsoir, mademoiselle Taïna, kòman ou ye, anfòm? Oh, mwen trè byen, wi, e ou menm? Anfòm, ban m di w, ti randevou a, m gentan devan m ap tann ou, a m poko wè w. Bagay tout bon? Men ta sanble w bliye si se nan aprè midi m te di w. Se si tèlman w anvi wè m? Wi, m tèlman anvi wè w, m pa konnen menm, anfen. Ok, ok, n ap wè kanmenm aprè midi. Enben ok, bon, kòm aprè midi prèske rive, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm, m ap vini. Toujou a menm lè a? Wi, toujou menm lè a, cheri. Enben ok, n ap wè. Babay. Ok, mèsi. Dakò. Talè, poukisa tout pi balan vil sa m ap fè avèk misye la? Men fò m te di l bonswa, fò m te ban nou vwa dous fò m te bezwen konn kòman l ye. Bat pou m pa kite w pou li tande. Ou pa vini. M pa vini. Ou pa fè sa. M pa fè sa. Sa k pase menm? Ou mwen ti koulye sa ou bèl anpil boo. Mèsi, konbyen ou pran pou mwen? Vrèman? Humm bagay serye boo. Kisa ou pran pou mwen? Sa kite mwen avan yo te bezwen mwen. Kite m kite yon bèl ti bizou pou ou. Humm ou dakò ou pran l? M pran l. Humm bagay serye chouchou. Non ou gentan fè m fache. Bon sa misye di w kilè n ap sòti la? Pita. Pita? Ben oh bagay serye bebe. Enben kounya men tou ale pou al prepare w cheri. M pa prè la, m pa prè. Yo, ban m di w, ban m di w sa n ap fè bebe. Ou konn sa n ap fè? Lè m vin anndan n ap kòmande tout pi bagay ki pi chè yo nèt m ka bon sou misye. N ap fè misye sispann koze a madanm nèg nan lari. Ou sou men w rapid wi, ou gentan konn sa pou w fè. Ou pa konnen m? Ou menm, sa ou pa, a pa parèy mwen ye. Hein? M konnen sa. Ou te lajan. M konnen sa. Ou te lajan. M pa visye non. Ok. Dakò be. So, ann al prepare, ann al prepare nou non. Ale non pou al prepare nou. Ou ban m ale, m ap kite w prepare w menm. Enben dakò cheri. M te kontan wè w wi. Ou al ouvri pou w be. M pran valiz la pou ou. Dat sa ou envite yon moun sòti menn, ou envite l sòti a 3 zè, kilè l ye la? Li 4 è poko ka wè l. Kote l ap sòti? Waw menn, manzè bay pwoblèm wi apa. Kèt. An, m wè l ap vini. Byen m wè l ap vini avè yon nèg la. Kèt nèg k ap koze avè l nan wout la. Antouka, m ap tann pou m wè. M ap tann yo. Monchè, sa k fè w bèl jodi a konsa? Sa k pase? Jodi a e fèt ou? Sa prepare w? Sa n ap prepare kèk vòlè w ap mennen m bay la non. Jan nou te planifye la, nou n ap pran tout bagay ki pi chè yo nòmalman. E pa sa m ta pral fè? Ok, tout bagay ki pi chè yo chè. Sa bèl anpil wi. Trè byen. Oh non, oh mennaj mwen la ban m tou fò fè prezantasyon. Anfèt, se de li m t ap pale la wi. Poukisa w vin avè m? Paske m te di w konsa pou zanmi avè m. Te m fin di sa m ap di. Paske m te di pou zanmi avè m, fòk ou zanmi avè l. Alò, pou m te vin la, pou m te vin la, fòk li te aksepte m vin la. Ki bann pawòl w ap di la? Ebyen ok, n pa gen pwoblèm. E cheri n ap antre, misye ap tann nou deyò a. E kite w mennen m vin kite isi a? Ann ale, ale. Waw, koko, cheri, ou mèt vini, ok? Ou pa bezwen twò gwo san, ou mèt ann ale. M mèt antre? Ou mèt ann ale. Ou te janm prezante m zanmi w la, m tande pral antre a, kote pral antre avè w la? E de li m t ap pale w la wi. Kòman, m konn non l, kijan l rele? E Benz, ou gentan bliye. E Benz le gran frè m, e ou menm? M se pèsonn. Li pa yon pwoblèm non. Mèsi. Ou pa fè sa tande papa. Wi talè ou te di m ka antre? Wè, ann antre cheri. Pa gen pwoblèm. Mache avèk ou chak jou men nou flannen nan tout pak la. Pa konnen jan mwen mwen epi sou mwen jan w fè enpak la. Met ou chita pou m eksplike w jan m anvi rebat kat la. Ou se sèl fanm sou mwen mwen ta rive tatouwe ou. Gad kounya jan m toumante paske mwen konnen m kite ou. Baby girl, I'm still in love with you. Please forgive me 'cause I didn't wanna hurt you, no. Baby, no. Na, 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 na. Sa Talè, talè, kòman w fè renmen kenbe men misye konsa? Wi, paske li ban m men. Ou vle m kite w pou li? E si l te tonbe? Oh, oh, granm, ann ale, ann ale. Cheri, kisa w ap chwazi, cheri? Oh, sa, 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 sa. Sa, ou renmen? Li pi bon. Li nan gou? Wi. Oh, epi tou pran tou, pou nou twa. Wi. Cheri, Nèg enbesil, mesye. Pa jalou, jalou, non papa. Enbesil, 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 enbesil. Lè konsa menm, ou konn sa pou fè? Envite l sòti pito. Konbyen fwa ou envite l sòti? Kòman w fè gon on nèg konsa, on mawozo konsa, on nèg visye konsa? Talè, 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 talè. Kote w pral avèk vòlè sa? E ki malere sou moun? Premye malere m wè k sou moun konsa wi menn. Malere? Ah, malere konsa ou konnen ou gran nèg? Bon ou pa gran nèg, ou ta la vid konsa ou a mete sou tab la. M mèt tann, m ap ba w bagay, m ap ba w bagay. Fò n pale de tab la ankò. Wè, se vre. Men cheri m poko menm kòmanse menm ou sousye sou afè m konsa. Non men kòm kisa ap konpri a pou m ale, m pa gen anpil pawòl pou m fè isi a. Men talè cheri, mwen poko di m kiyès ou ye, bay e misye menm. On endividi mal entansyone konsa. Talè, ey, talè. Ou vle yo pase nan pas mwen? Oh mezanmi m pa rive jiske la non. Ok cheri ou mèt ann pale. Ou mèt tou di m, ou mèt tou di m paske mwen wè sou kite. Sou kite la. Ann pale cheri. Oh oh. Franchman. Swa ke fè sa fè rapidman non. Bon. M etidye jesyon epi m se yon antreprenè, m gen biznis nan plizyè peyi etranje tou, ou konprann sa m ap di w la? Bon. Ou konnen l deja, bon, bèl timoun tankou w, kòm m poko gen madanm, m ta vle gen w kòm madanm mwen. Epi misye, kòm m wè misye ap pale anpil la, ou konprann? Bon, talè, talè, mawozo sa a menm. Bebe, n ap pran misye met nan lakou a. Ou konprann? Ki mennaj sa, cheri? Yo, a, yon vye nèg konsa, oh! Nèg konsa pa konn koze menm. Mennaj. Ah, cheri. Pa fè sa, baby. Ou mèt rete, m pral ba w bagay yo. M ap ba w bagay pou manje, menn. E se pa sèl jodi a m ap ba w bagay pou manje, m ap toujou ba w manje. Ok, ou mèt rele sèvis la. Ok, kòm cheri, ou mèt rele cheri, e ou fè m poze, kòm m renmen w. Kòman ou renmen l la? Sèvez. Wè, nan yon fiti trè pwòch, fanm sa ap vin madanm mwen. Ou menm, w ap vin travay avè m. Vwala, ou tande? L ap touye m pou ou. Ok, cheri. Non, e pa sa l vle di w. Non, li di sa, men li signifye yon lòt bagay. Bonswa, bèl timoun. Ok, mèsi. Se jodi a n ap kite visye. Si ke m pa fè misye pran baton la, m pa konnen mwen. Jodi a m ap fè l kite visye. Wi, ok, men sa m chwazi wi. Ok, mèt pran manje ak bwè. Ah cheri, pran sa w vle. Ebyen ok, m pran poulè etranje avèk bannann nan. Pa gen pwoblèm bebe. Epi pou bwè a, m pran yon byè avèk yon sa konsa, m pa konn si w ta pran yon bagay. Bon, m pap pran anyen non. M pa twò mal depase. Ou pa pran anyen ou di? M pap pran anyen. Oh, ebyen, ebyen, ok, pa M ap touye vè nan vant ou, rele m mawozo. Sèvèz! Ok, yon poulè etranje bannann nan, epi kòm bwason nou pran yon byè avèk yon framboza. Dakò, m ap pote sa pou ou. Ok, m ap tann ou pase. Ou pa wè, ou pa wè kèk wè nan bouda sèvis la? Sa sa fè? E misye vin avèk la vin koze avè w, m pa t di w sa. Woy, ou pa ta renmen m vin pou ou tou? Cheri, avanse, vini. Ou twò pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Malere pa konn pa frekan, m ap reziyen m. M pa bon sa k pi malere frè. Bon, mwen k ap touye vè nan vant ou. M ap touye vè nan vant ou men. M pa janm mande w envite madanm mwen sòti non. Bon, si mwen menm m pa manje manje sa a non papa. Ou wè k ap fè m fache, kite mesye a pale. Oh, cheri, kite m ap pale menm. Cheri, vini non. M pa konprann. Wi. Si m te mennaj ou, m t ap rele w deyès. Ou konprann sa m di w lan? Oh, men Gade, ou pa wè? Kisa k genyen? Kòman sa? Kòman sa k genyen? Ou renmen avè l? Non, si mwen avè l. Mwen konnen avè w menm m pa gen lòt ankò. Ebyen, bon, sa sa fè si ke l pa avè l. Non, non, non. Cheri. Wi. Bon, nou te bezwen pale yon ti bagay la wi. Talè, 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 m ap fè yon senp bagay pou li. Kòm depi talè a m wè sou m koze a madanm mwen ye. Talè, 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 talè. Pa vre? Talè, sa misye bezwen wè nan bout, nan, Sa sa fè? Se pa anyen non cheri, se pa anyen non. Men omwen misye ta respekte figi nou. Bon l ap koze. Baz, talè, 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 talè. Talè, baz, ban m di w pawòl. Cheri, talè, bebe. Kòm depi talè a m wè yon sèl bagay ou dèyè fè, se de koze avèk madanm mwen. M pa konnen se koze ou pa vin koze, oubyen sa mawozo ak twòp nan ou. W ap pale ou gen kòb wi pou mawozo konsa menn. Bon wè ansanm avèk madanm mwen m ap vin koze avè l sou tab la. M ap fè yon senp bagay pou ou. Kòm m wè sèvis la bèl. Men pwason yo. Ok, ou mèt depoze yo la, mèsi. Mèsi. Ou plis sanble sèvitè fanm nan wi frè. E vre, sa pa yon nonm, sèvitè m, pwotektè m, tout pou li wi. E madanm mwen li ye frè m, sa pa enterese w. Wi, sa w di exactement. Cheri, m ap fè yon senp bagay pou li. Yo, men sa, men sa m t ap fè. Eskize m wi, misye t ap rele w talè a wi. Li t ap rele m, poukisa? Waw cheri, m te jis ap felisite w pou bote w. E pa sa w t ap di l non, e pa sa w t ap di l. Non e pa sa l t ap di l cheri, e pa sa l t ap di l. Bèt sou moun. Di bagay la byen, li di konsa pou m rele w sou li. Li jis renmen w, li anvi pale ansanm avè w, e sa l di. Okipe misye tande cheri. Baz, e banm di w, sa fè depi semèn pase a menn, m gon diskisyon m ap regle avèk madanm mwen ti pwoblèm menn. Bon, avan tou mwen, m remèsye w dèske w te pwofite fè sa ansanm avè m paske gen kèk bagay nou ka pwofite rezoud yo la. So, ou ka ban nou yon segond, aprè sa n a rele w pou n ka fin diskite l. Sa fè a. Kòm m fin ba w manje a, ou ta di m sa. E pa sa monchè. E pa zanmi m ou ye? E mwen ki te zanmi m ou ye? Ou t ap dakò pou relasyon an kraze? Pa fè sa. E mwen ki sot mande w, e mwen ki te di w ke n ap fè n pale. Sèvis la, misye ap rele w. Ok, pa gen pwoblèm. M dakò. M ap rele sèvis la pou ou. M ap rele sèvis la pou ou. Kòm nou ka nan ti diskisyon pandan semèn nan vre. Nòmalman. Bon, jodi a se yon moman pwopis pou n pale. Ou sou men w wi, ou sou men w. M ap cheri. Ebyen ok, m la wi. Menm si nou pa wè m, m la. Apre sa n ap di m konbyen yo koute. Si nou bezwen lòt bagay toujou, nou mèt pran. Nou mèt pran lòt bagay? Wi, oh, ah, cheri. Men ok, mèsi. Oh, depi w di sa, pa gen pwoblèm. Misye ki t ap rele w. Pa gen pwoblèm, bye bye. Ebyen ok. Nou pa regrèt misye non. Cheri. Wi men. Èske ou ka mete yon lòt bwason sou yon lòt tab pou mwen, silvouplè? Mete bwason sou yon lòt tab pou mwen. Talè, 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 men ki radòt sa? Pou vin nan restoran pou manje sou tab la san kiyè. A men m ap manje l. Vrèman dezole. Vrèman dezole, vrèman dezole. Èske ou peye? Ou te mande manje frè m? Non, se jis pa genyen vrèman. Èske se ou Nou pa, ki bagay kote ou pral avèk mawozo sa a menn? M ap pale a sèvez la. Ou grangou? Ou vle pran l? Genlè ou vle pran l nan plas mwen. Pa tann tande sa ankò tande. M pa vin non ba kareman m vin dèyè manje m manje san kiyè. Bagay sa. A men m ap fè l? A men m ap manje? Franchman. Alon radòt. M vrèman dezole mesye men kiyè a. Non bagay sa w ap pèdi kliyan, bagay sa pa de fèt. Pa de fèt, serye. E pa men n ap manje cheri. Mèsi, mèsi. M dakò. M dakò. Cheri, m ap manje wi. W ap manje tou menm. Pou sa m te vini. Kite moun yo pale. Kite yo pale jan yo vle. Sa m ba yo rete mwen. Ou ba yo sa sanble gou la. Li pa mal non. Bon sou mawozo a. Eh eh. Cheri, m ap pran la menm tande. Jan m sanble a. Se pou manje. Fè visye. Pou pwofite. Ou manje poko pa banm nan? Oh, m ap ba w. Ti malè m prefere m wi. Ou twò cho? Oh, oh, oh. W ap peye m aprè. Kòman l ap peye? Ap peye chè, mawozo sa chè. Gade lè l sou lòt la. Se vre? Lòt bò a? Se yon nèg ki grangou depi maten. L ap vin pran pòz bòs li. N ap fini avè l. Ou pa t grangou menm? Oh. Waw cheri. Men biyè la mesye. Mèsi. Ou sonje m te di w m gon bagay pou m di w? Ah bon? M ap tande w. Waw. Depi lè m rive la m pap ba w manti. Bote w enpresyone m, m ta anvi gen nimewo w wi. Pwochèn fwa lè m ap vin bwè la pou m ka rele w pou m gentan di w m ap vini. Li pap posib paske m pa konn bay kliyan nimewo m. Bon, w ap fè l pou mwen sèl. Aprè sa m pap fè sa ankò. M pa konn fè sa. Silvouplè bebe. Anplis m pa bezwen, dizon, m pa vle pou yo revoke m nan travay mwen, donk m Non, m pap kite moun konn sa. M pap kite moun konn sa. Bon, ou fè m sekrè ou ban m nimewo w, ou panse m t ap kite moun konn sa? Silvouplè. Aparamman genlè m pa gen lechwa. Wè, ou mèt ban mwen. 86. 86. 90. 90. 72. 72, waw. Nimewo a bèl menm jan avè w. Mèsi bokou. Ou pap pran anyen ankò aprè sa ou tèmine? Bon, si m ap pran, m ap rele w. Enben dakò. Mèsi cheri. Dakò. Cheri. Ou konnen m renmen w. Kon w ap manje an. Hein? Kon w ap manje an. Bon mwen manje cheri. Fò m tou di w sa. Sa fè lontan ou pa ba ti manje pou mwen konsa sou tab la. Lakay la. Ah monchè. Sa pwofite. Pwofite kisa? Men non, ou pa vle? M pran boure. Men non. M pa bezwen. M pa bezwen. Ou pa vle? Oh. Eskize m, m panse w te visye wi. Se sa. M ap kite l pou ou. Sèvez, vini m pale w silvouplè. M pale w. Wi. Wè. M fin bwè, m ap peye sa m te pran an pou m ale. Dakò? Men ou te. Se pa ou k ap peye pou lòt moun nan? Se devan m te jwenn yo wi. Ah, devan. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap peye epi m prale. Dakò? Ok, w ap peye. Sèvis la! W ap peye byen. Wi. M ap peye sa m bwè. Ou ka, nou fini, nou ka pote yon bagay pou nou tanpri. Men dakò mesye, talè m ap vini. Dakò. Talè baz, l ap vin sou ou. Ah, ki bagay talè? Yo, w ap fè bit la pèdi kliyan wi man. Talè cheri, l ap vin sou ou. Ebyen ok, m ap tann li. Men antoulèka m di w m swaf. Cheri. Ou pa vle? Oh oh. Mande lòt blag ankò, nou va manje. Ah non, m pa kapab ankò non. Ok. Li pa manje depi manje isi a. N ap fè misye kite pou l pa janm mande sot avèk moun ankò. Dat sa sèvis la, oh! M ap peye sa m pran epi m ap prale. Lage men yon segonn non men. Ebyen ok cheri. Mèt peye. Dakò, mèsi anpil. Dakò, n ap wè yon pwochèn fwa, m ap rele w. Pa gen pwoblèm. Dakò bèl timoun. Kote sèvis la? Wi. Nou bezwen lòt bagay? E nou fini wi, ou ka, bon, byè m nan fini. Mennaj mwen di li fin manje, li pa, li vant li yon ti jan plen. Misye kòm misye te di konsa nou ka kòmande lòt bagay. Ou gen wiski? Kòmande lòt bagay men nou poko peye. Misye pa peye w? Bien sûr ke li peye sèlman byè ke li pran men li pa peye. Non lap peye w, kot misye? M kwè l ale. Se kal pipi. Ou ka di m sa w sot di m nan la nan yon lòt lang? M sot wè, m sot wè n ap pale, paske m sot wè n ap pale, m wè l lonje w kòb la, l peye w. Non kite l esplike m nan lòt lang paske m poko konprann sa l ap di m nan. Efektivman li peye, li peye sèlman byè ke li pran e aprè li di ke mesye sa peye manje an, N ap peye manje w De ki mesye l ap pale la menm silvouplè? Mwen menm? Bien sûr, de ou. Misye k di w bagay sa? Wi. M pa t di w sa? M pa t di w sa? M pa t di w sa? Bon lapè ok. Ou fè m kout avèk yon vòlè w ap di m bon. M te di w misye yon vòlè. Depi sou fòm cheve misye w t ap bon sou nou. Li pa vòlè oh oh m pa konnen lè yo vòlè a. Ah bon ou renmen l? M gentan di w m renmen l. A pa l bon sou ou? A pa l bon sou ou? Li bon sou nou. E antouka ban m di w pawòl. M wè misye lonje yon kòb, li peye w deja. Enben sa k fè m di w m bezwen fè l esplike m nan wi. Mwen k ap peye. Antouka, ou mèt kite lòt bagay la. Cheri ann ale. Non men ki bagay, ki bagay, kòman, ou p ap ka pran l konsa, ou p ap ka pran l konsa. Cheri ann ale. M p ap ka. Padon. Pa fè m rive nan. Rive nan kisa? Nan kisa? Rive nan kisa? Non talè, rive nan kisa? Non, e non, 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 m p ap pran sa nan men w. Bon m peye, misye peye, misye peye. Li peye sèlman biyè ke l pran, aprè li di konsa ke mesye sa peye, pa rezon pou sa m ap bay manti an la. Ok, ok, enben dakò, ban m di w, ban m di w byen. Ou wè mesye sa ki vin la, misye ki envite nou vin la menm. Misye di w konsa devan w li di mèt kòmande sa nou vle, l ap peye aprè. Antouka ou kite l ale l pa pou w ap mande n kòb, nou pa egare. Non franchman, m pa kapab ret la vre. Nou pa egare. Sekirite! Sekirite! Mesye m pa fò sa menm. Dayè misye te peye, misye te peye. E ou menm nou ta pral rele, bòs la. Ou menm nou ta pral rele. Sa w konnen k pase la? Ti malantandi k gen la, nou bezwen rezoud li la. Cheri, pa gen kesyon de malantandi. Malantandi. Kòm li, m wè l cho, fè l, fè l esplike w. Nan yon kote avèk yon moun, moun nan peye ba yo, li vle, moun nan genlè pale avè l yon kote. Epi li ba l lajan an wi, silvouplè, li ba li l wi. Non, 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 sekirite ban m eksplike w sa ki pase. Se ke yo 3, se 2 mesye, yon madam ki gen pwoblèm, li leve l al sou yon lòt tab, li kòmande sèlman yon byè, li peye kòb byè lan. Alò, medam, mesye, Ou pa gen okenn, eh, non, sekirite, se men k achte, se avè m w ap pale, se men k achte, se men k achte. Ou pa bezwen moute fout bagay sa, se avè m w ap pale, tande, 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 tande. Ou pa t la, se nou k vin a patnè a, ou pa bezwen pouse m. Tande, m vin avèk nèg la nan bar la, li envite madanm mwen sòti, li di ke l bezwen zanmi madanm mwen, madanm mwen di pou l zanmi m, Pou l zanmi l, fò l zanmi m tou. Ou konprann? E dayè, li vin avè l nan bar la, misye di nou mèt kòmande sa nou vle, dayè li menm ki rele sèvez la. Sèvez la di konsa ke moun k ap peye a, se li menm ki gen aksè avèk meni an. Misye di konsa, bon, se mwen menm k ap peye, m ba yo mèt ba yo wè sa yo vle a. Sesi devan l, wi. Tande, tande, tande. Degaje nou pou nou peye. Degaje ki kote? Li peye l. Kot kòb li manje la? A bon moun vòlè l ye. A bon kalòt sa. A bon moun vòlè l ye. A bon moun vòlè l ye. Anmwey! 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 Woy! Woy! Bon, sa n ap oblije fè la se koute, madam, ou p ap ka ale konsa w ap peye. Wi, si l pa gen lajan w ap oblije fè yon bagay la paske nou p ap ka pran, nou p ap kapab. Kisa? Ou pral nan yon lòt lang, m poko byen konprann. Wi, w ap pase mòp atè a, lave veso, siye chèz. Gwo koze. Pa gen lòt bagay? Non, pa gen lòt bagay, se sa w ap oblije fè, sinon w ap peye. Men nou pa tande tout pale anpil sa yo, nou pa ko tande m ap pale non. Sitou wè mari w, se mesye a se mari w. Li se youn nan yo, men m pa kwè sa ga non. Oh, ebyen Men ok, mesye a antoulèka, gentan ale antoulèka se degaje w netwaye. Ok, èske w chwazi pran mòp la la, an vwa? Mòp la pou madam nan silvouplè. W ap oblije pase mòp la nan tout. M gen talè men fòk nou ban m pèmisyon m retire l. Wi, byen si M p ap ka pase. W ap retire l la. E la w ap retire l la. Met men valiz mwen la. Wi, ou mèt mete l la. Sèlman w pase bon, w ap ba nou laklim. Pa vre? Oh oh! W ap ba nou laklim. Nou pa gen sèvant pou sa? E pou sa m te vin la? Mwen manje, ou pa peye. M manje, m pa peye. Depi nan lari a n ap fè diskisyon. Bon m te wè, bon m te wè ti nèg la ba l lajan an. Kite sandal lan la? Wi, ou mèt kite l la. M ap pran l pou ou ann ale. Men nou pa menm vle tande m menm. Sa nou di m fè a? Pase mòp, pase mòp, kòmanse pase mòp atè a. Oh, apa w pouse m? Degaje, degaje. Non, la sèch wi, la pa gen. Ah, pa pouse m, rad mwen deja kout deja. Ebyen ranje kò non madanm oh oh. E sandal mwen ou di tap retire a ou poko janm retire l nan. Ou menm mesye oh fè respè w non. Aprè sa wap ka reklame bagay. Degaje w. Oh sa gen ou fistre pou sa. Oh oh. M pa di map fèl pou nou sa gen la. Ebyen ebyen m fini wi. Oh ou poko fini tout. Bon nap souke. Nèt. Ou pa menm vle tande m nan. Yo fin manje yo menm kite zo yo la. Nan wap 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 ba nou laklim madam. Fini. Èske ou konnen lè w vin nan restoran fò w mache ak kòb nan bous ou menm si se 10.000 nèg ki ka evite. Oh ebyen pran pran avè nou la. Ebyen la yo fin seche wi. La yo fin seche. Bon ba nou pa banm anyen konsa sot pran. Pran. Ou ka tou jwenn posiblite ou ka manje zo yo toujou. Ay depi nou pa veye, pa gen Pou manje. Oh sekirite sa nap fè nap fè m ri nou wi. Pou m manje zo a. Yo, nou apèn ap fè konesans manzè ap banm.